Kòmanse kòt. Ah, ebyen. M di m ap tande madanm mwen. M gentan gen dòmi. Ok, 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 ok. Aiden! Quiet. M just wè nou ansanm pou twò lontan. M santi m, I don't know. What? Nou ansanm pou twò lontan. M deja malad, m pa byen. Sa w pale konsa? Ou alright? You have a fever? On ti YouTube m ap fè. Se fòse pou fòse pou fè vlog. Ou pa vle vlog, ou pa vle ankadre m nan anyen. So, m te vle ta pou m. Mwen konn fason fè bagay la, vlog oubyen blog oubyen jan yo rele whatever yo rele la. Mwen menm. Chak kou m di w fè ou pa vle. Mwen konn di w non. Yeah. So, kisa, sa, ou ok? Yeah, I'm ok. So, I don't know. Ou malad? Mwen malad. Kòm yo di w pa byen. So, m pa konnen si w panse si nou separe. Se pa tankou, like, nou p ap divòse, nan jis pran yon break. Pou couple months, m ka al lakay manmi back. M pa konn sa w panse. Ki tenten sa w panse? Ki break sa w pran? Ki break? Pran yon break, baby. M pa kapab, too much. Se pa break ou pran, non, pran, se pa break. Pran blòk, pran blòk pito. M pa konprann sa w pale la. Kòman break? Ou pa fè okenn sans. Bagay w ap di yo pa fè okenn sans. Ou alright? Of course, yo fè sans. Ou pa konn pale konsa. Fò m manyen tèt ou pou mwen. Ou pa konn abitye pale konsa. W ap di yo bagay ki pa fè okenn sans. M jis bezwen break. Eden s on pwoblèm. Bagay marye sa s on pwoblèm. M jis bezwen yon kote pou m free, pou tèt mwen an repo. Eden, ou s on pwoblèm menm. Genlè pa manman w k ap pale, li malad, li malad jodi a. Pa kwè li k ap pale. M ap kite Eden avè w, m pa konnen sa w konn pou. Mache fè espò tande. Bon twòp e w ap pale tout sa avèk mwen la. Ou konnen gen de blag m pa fè. M p ap jwe! Ou pa jwe? Kòmanse chèche yon moun, ok. Kòmanse chèche yon moun pou ede m. Chèche kisa? Yon moun ka kenbe ede m lè w al travay. Pou lè w al travay, paske m pral fòt ladan pou 3, 4 mwa. Mwen menm manmi. Fè m rete konsa fè m cho, m pa konnen, m rete, m bezwen yon break, m bezwen yon break, twòp strès. M pa t konn si lavi maryaj te gen strès konsa. Kote strès, kote strès? Ki bagay? M pa t konn si lavi maryaj te gen strès konsa. Ki strès ou jwenn de nèg? Strès! Ou konnen gen strès nan maryaj. Ki strès ki gen nan maryaj? Tout strès. Eden, oh. Ou pa bezwen mari pou fè timoun non. Non, m di sa m di tout bagay sa yo met ansanm. Machè byen, twò byen pou te gentan gon plan deja, te gen nèg ou deja. Te gen nèg. Gen nèg ou fòt nan deja ki pa tann ou. Bagay break w ap pale m sa yo, bagay sa yo, m pa konn tande Ayisyen fè pran break sa yo. M pa konn tande Ayisyen pran break. Ayisyen break yo pran yo tou fini. Si w ap kite m ou kite m ou fini. M pa ap kite w, m bezwen panse. Non. Panse, pandan w pral panse a, ou pral yon kote w al enjoy, w ap panse. Ou konnen m konn pati? Oh, bon, pa pati, w ap pati la. M pral kay manman m. M pral kay manman m. M ka jis bezwen al kay manman m. M te gentan rele travay la, m te di yo konsa m pran yon family leave. W ap fè m ri, m serye. M serye wi. Se paske m renmen ri wi. Ou wè si w renmen ri? W ap fè m ri. M pa kwè. Non, mwen tenten w ap pale, paske depi lè m avè w pou tout tan sa, m poko janm repete yon tenten konsa. Premye fwa ou repete grimas sa, nan tèt mwen. Depi m al kouche tande, depi m al leve lematen. Mwen menm sa w ap di yo pa fè sans. M pa ba yo valè. Ou pa ba yo valè? Sa w mèt ale? Tande, fè respè w tande. M pa nan blag non. M serye, èske m mèt ale? E m ap ale. Ale ki bò? M ap pran machin ki pi nèf la, wi, wa ret avèk lòt la. Se pa fanm ou ye, pa konsa nou toujou ye. Yeah, paske m pa ka kondi avèk machin nan swa ou ye a, se sa k nèf la menm pou m pran. M kay pran yo ap pran machin ki pa nèf. Si w vle ou lwe yon machin pou mwen, pa gen pwoblèm. Ou kwè ou k ap pran brek? M te voye w nan brek? Nan travay, wi, nan travay avè m voye w nan brek? L ap fè m ri, oh Bondye. M serye, wi. Non, mwen pa nan blag ankò, non, m pa nan blag ankò. Wè m pa fè blag la. Non, w ap pale, non, w ap pale kòmsi w bezwen pran brek. Ou bezwen kòmsi se nan travay ou te ye, ou te klòke, ou bezwen klòk a w. Hein? Poukisa l te grate w konsa? M pa konnen, li grate m. Paske w ap pale yon pakèt tenten la menn. Pale yon pakèt tenten nan tèt mwen la, m pa janm tande deja. M pa konn tande kote w konn tande Ayisyen. Lè m te jwenn ou, m pa jwenn ou te anvi pran brek non. An men m pa t konn se konsa bagay yo t ap ye. Ki bagay, kòman bagay yo ye tande? Twòp pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen? Ouff. Stress. Ban m yon pwoblèm. Stress? Kote, kote, bon, stress. Se pa stress. Stress. Kote, kote. M santi m te fè depresyon. M bezwen yon kote pou m lib. M pa panse a mari, pitit, tout bagay sa yo. Men tande, si w bezwen ale, leve ale. Ok? M pa konn se pa kèk kontwòl w gentan genyen, jan m te di w talè a. M pa konn kisa w gen, gen moun k ap tann ou a. Avè yon nèg sou Facebook konsa se nan otèl madanm li ta ye madanm li. A yon blòdè. Mwen ki jan de fi sa? Fi k ap panse konsa k bezwen pran brek. Mwen ki jan de fi sa? Fi ki anvi pran brek, se fi ki anvi pran gwo brek. Mwen ki Kote ale nèt. Mwen konsa. Pase ba w pale la, mwen pase blag ou ta fè, si w pa fè blag, tande. Mwen ale. M ka Etazini ou ye wi, m ka peze w fò w pa ale, m ka mare w isi a. Ok. Talè w tande gason nan prizon. Depi w wè nou anvi pran brek, pran brek nou. M pa ladan. Men nan tèt mwen, konnen w pa konn sa manman w ap repete la. Oh. Mwen ki tenten manman w ap pale la menm. Li te konnen li pa t vle w, li pa t bezwen w, li pa t gon fiti, li pa t bezwen mari, li pa t bezwen rive lwen konsa. Sa pit la pran kote sou li. Misye fè misye konnen kiyès ou ye. Kiyès m ye? M te toujou la pou pitit mwen. M kenbe pitit mwen nan vant mwen pou 9 mwa, m pouse pitit mwen. Enben, pa gen pwoblèm, ou bon, ou mèt ale. M ap kite l nan ankò, silvouplè pa fè pase mizè pou mwen non. Epi gò pran vye fi vin dòmi la, pou al fè pitit mwen pase mizè. M konnen ak kiyès ou pral dòmi ou menm. M pa di sa kay manmi m prale? Lakay manmi w prale? Yeah. Ok. So that's it? M ka ale? Nan kite m reponn ou. Bagay w pale yo pa fè sans pou mwen m di w. Wi ale, ale. Pase èske m ka di w non pa ale? Poukisa w, ok, poukisa w vle ale? M te konn sa wi. Kisa m fòk, sa m fòk pa bon? Ou pa fè m anyen. Ou pa fè m anyen ditou. Men m rive yon lè m tired, m pa kapab. Men kisa m fòk pa bon tande? Depi la m janm fè w anyen k pa bon? M pa di w fè m anyen k pa bon, oh Bondye. Li pa de ou menm. Pwoblèm nan se ke genlè nou ansanm pou twòp tan. Ou konnen katran. Pou twòp tan, enben poukisa w te marye menm? W ap fè m regrèt ke m te marye? M pa di w regrèt ke w marye, m pa divòse avè w. M di w m ap vini back. M jis bezwen ale. Maryaj pa gen sa ladan. M gen kèk zanmi m fòt la, m ap Kèk zanmi? Zanmi fi wi, moun te lekòl avè yo wi, m bezwen pou m hang out. Enben, talè kounye a m tande w nan madivin tou. Madivin? Bon yo gen mennaj yo, m pa nan madivin. Si yo pa t gen, ou t ap nan madivin enben? Se sa w di la? Kijan m pa nan madivin nan? Sa w di konsa? Ou tèlman ou konnen m ki pa moun sa ou ye? Non, w ap di konsa ki fi. Tande! M ap retire yon mo. Kite m fè tankou m bliye sa w di m, m ka pase yon bon nwit. Ok. So ou dakò, demen si m pa konn kisa w fè a Evin, paske m prale bonè wi. Tande, kite tèt mwen an repo tande pitit. Oh. Kisa m fè k pa bon? Sa m fè w m pa, sa m te konnen, sa w konnen m fè w k pa bon, m regrèt. Sorry, so sorry. Kisa m konnen m fè w k pa bon? Pou jis leve konsa w anvi rete, ou leve pati. Yeah, wi, lè m ap leve m pale epi w di sa w konnen ki pa bon, donk ou pa fè m anyen ki pa bon. Ok, si m fè w bagay ki pa bon, sorry. M di w pa fè m anyen ki pa bon, m jis pa vle rete. Ou jis pa vle wè m ankò? Yeah, m pa santi love la la ankò. Si w wè m wete yon mo ankò la. Baby, it's a prank! Baby! Baby! Yon le first one. Men kamera wi! On prank! M pa nan bagay prank sa. M pa first one. On prank li ye baby. Bagay sa pa ka prank. Baby, it's a prank. Pawòl sa soti dan li first one. On prank li ye. Bagay sa soti nan kè w. No! Baby, on prank li ye. Dan li first one non. M deja pa byen deja w ap fè w ap mete m konsa non. Baby, on prank li ye. Stop! Non, li pati ale, li pati. No, I love you. It's a prank. Look at the camera. Yeah, jounen jodi a, yon kadè yo, yon kadè yo, yon kadè yo, yon kadè yo. Baby, it's a prank. Look. L ap rekòde depi Pa met bagay ou an devan figi m nan, tande. It's a prank. Di Team Rose. Team Rose. No. Team Rose, I love you. It was a prank. Yeah, I'm still mad. Di Team Rose. An ki Team Rose m te ye avè w? Team Rose. Team Rose. Yeah! M prank baby timoun. Nou t ap mande m pou prank. M prank li. So, that was good. Te bon. Prank la te bon timoun. Li fache. Baby fache. N a wè ankò. Bòn nwi.